Bon, kòm nou te vle, an nou chante, an nou chante. Hey, hey, hey. Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M. You watching Big M TV. Tande, m konnen nou pral pale, nou pral kritike m, paske mwen pa kontinye travay la jan l sipoze kontinye a. Mwen pa bay tan, mwen pa gen tan, se pa fòt mwen. Men, tande timoun, e m pap gaspiye tan nou, n ap antre nan yon ti bagay byen serye, byen detèmine, paske videyo sa, m jis la pou m pale de yon pil, yon pakèt bagay. But byen vit, nou pap gaspiye tan. Tande, premye dosye m anvi manyen, se Zafèm. Zafèm nan moman la, ki kenbe HMI la nan kou, ki pa bay nèg yo chans. E gen anpil pale anpil k ap fèt, e de lòt djaz ki ka kanpe anfas Zafèm. On bagay nou bezwen konnen nan HMI la, pa gen de kesyon anfas, mezanmi. Se yon travay k ap fèt, tout moun vin avèk ti flavor pa yo, ti bagay pa yo pou yo mete, pou yo fè sa k ap fèt la mache. So, pa gen kesyon de men ki jan sa ye, men ki moun k ap mennen, men kiyès ki p ap mennen. Men, lè yon moun ap mennen, fò nou kapab di, l ap mennen. Aktyèlman la, Zafèm kenbe HMI la rèd rèd. Zafèm kenbe HMI la. Ni nan live, ni nan album, ni nan mizik k ap mennen, tout bagay nèt nèt. So, se konsa l ye pou Zafèm. Kounye a, ou konnen m p ap gaspiye tan nou, m di nou nou p ap kenbe tan. Dezyèm aktyalite mwen menm, pou mwen menm, apre Zafèm k ap mennen la, pa gon lòt moun k ap mennen pase Tony Mix. Tony Mix jwe tout kote, Tony Mix ap byen pase, Tony Mix ap fè koze, Tony k ap mennen nan moman. Ou mèt di sa w di, e sou TikTok la, Tony ap mennen, nan al jwe, Tony ap mennen. Ou konprann sa m di w lan? Then se konsa m wè l, se jan bagay la ye a, fò nou kapab gen kè pou nou lage l konsa. Tony ap mennen. Tony Mix ap mennen. So, san kanpe, lòt moun m wè k ap fè aktyalite, se men, wè, m manke di Zafèm ankò, wi. E kòman nèg la rele, nèg, bè, Mechans-T, Mechans-T k ap fè koze. Nou konnen apre Mechans-T te mete albòm ni deyò, e albòm nan trè byen mache, albòm ni bèl. Men sa k ta rive fèt, se paske Tony, misye te mete sou albòm nan Kendrick Lamar, but tout moun konnen kijan sa te pase deja, m pa pral vin rete sou sa. Men se youn nan moun k ap mennen aktyèlman la, ou mèt di sa w vle, di l jan w vle, e Mechans-T se youn nan nèg k ap mennen. E apre sa, mwen m di w m ap pase pran tout, bon, e m pa fin konprann dosye Bourik de Latalay ki nan prizon an, avèk Pè Kitan, e nèg yo nan prizon, anpil bagay ta vle fè konnen nèg yo ta pral choute yon mizik videyo Vilaj de Dye, men se pa t janm vre, pase si w ap gade nan paj Pè Kitan, nèg yo poste bagay yo kote y ap pale antre yo, y ap di men kote yo pral choute, men kote yo pral choute. So, m pa kwè se sa, mezanmi, bay nèg yo yon chans, pa vin etenn lavi nèg yo, e se jèn yo ye, chwazi pou fè ti mizik yo, men an menm tan tou, fò nou pa enpeche lapolis fè travay. Pase fò nou konprann, gen yon tip de mizik, gen yon tip de bagay yon moun ap fè, fòk nou kapab konprann tout sa yo vin dèyè l. Tankou nèg la ap fè drill, l ap fè mizik sa yo, nèg ap pale de zam, y ap pale rache moun, tiye moun. So nou deja konnen tout sa yo ap vini. Menm nan peyi aletranje sa yo fèt tou. Ou konprann sa m di w lan, depi nèg ap pale de zam, l ap pale de tire moun, l ap pale de sesi, y ap ba w chèk. Ou pa ka sezi lè sa yo rive paske se lifestyle la, se sa ou chwazi pou fè. Lè sa rive w, nou pa ka plenyen paske se lifestyle sa ke ou chwazi. So, kisa ki ap fè aktyalite ankò la? Paske mwen m pa ka rete non, m fini mwen. E New Look, e New Look gen pou l lage albòm, e èske New Look pral fè koze menm jan avèk Zafèm? M pa konnen, mwen menm se albòm nan m ap tann, se koze m bezwen wè. Epi, oh! M pap fè erè sa, youn nan lòt djaz k ap mennen, se Vibe. Fò nou met respè sou yo, wi, nou fè kòmsi se Klass avèk Zafèm, avèk New Look ki nan HMI la sèlman. Zafèm, Vibe, Vibe ap fè koze. Vayb, m pa t panse Vayb te rèd konsa. Wè m te fè yon videyo, m te pale de albòm nan. Mezanmi padone m, m gen plis tan, m pi byen tande albòm nan, m pi byen antre nan pèfòmans yo, m gade lè djaz ap jwe. Monchè, chapo ba devan Vayb, Marco Guiran, w ap fè yon bèl travay. So, tande! So, m p ap rete, si gon lòt videyo, m ap pote yon lòt videyo pou nou. M te la, m pa la ankò. Kontinye abòne, kontinye pataje videyo sou chanèl la. Krik! Pa!